Kòman nou ye? Jodi a lendi nan Boston, nou wè yon pakèt snow ki gen, yo gentan netwaye lari a, so ki bon. Mwen m sot fè netwayaj pa m nan. Nou tankou poul di nan frizè nan peyi sa. E kounye a lakay nou, nan peyi nou, li nenpòt petèt 75 degre la kounye a, kote nou ta ka pran bon jan tanperati, bon jan van, anba pye bwa, ap bwè limonad, epi ap tande yon bon ti konpa, bwè dlo kokoye bò lanmè. Men, yo fè yon jan, yo fè nou pa ka rete nan peyi nou. Nou oblije vin bò isi pou n vin bourike, swadizan pou n ap pousuiv yon American Dreams, posede yon kay avèk yon station wagon, e ke yon kay ke ou pa janm fin posede. Menm si w fè 30 an ap peye l, jou w manke rate enpo lokatif pandan ane a, egal yo reprann ankò, a rekòmanse. So, sistèm kapitalis la, se konsa l fonksyone. W ap travay di, epi menm si w genyen health insurance, lè w al lopital, ou gen yon copay pou w peye, se yon rans. Egal poukisa w peye asirans la? Tout bagay sa yo, moun ki nan tèt yo, yo gen loophole pa yo yo menm, pou yo pa ni peye ni copay a, ou petèt ni asirans la, oubyen yo jwenn asirans yo a bon pri. Epi nou menm nou la n ap bourike. So, lè w nan yon sosyete ke ou nan mitan, ou se sandwich lan. Anba squeeze ou, anlè squeeze ou, anlè squeeze ou pou l ka jwenn nan men w pou l peye sa k pi ba. Swadizan Ozetazini, fòk ou apla nèt atè, se lè sa a kòmsi pou yo soti pou yo ede w. Men si w nan mitan, menm si w ta bezwen èd wi, ou p ap jwenn. Paske se konsa sistèm nan fonksyone. So, epi nou menm, nou gen yon bann politisyen lakay nou ki pa genyen karaktè, ki san dinite, san pidè, san vègòny, tout bagay sa yo. So, sela ve di ke une fois que pour une poignée de dollars, depi yo prè a vann tout am yo, tout peyi yo, tout sa yo posede, paske yo gen tout aspirasyon yo se chèf. Tout moun bezwen chèf deta nan yon peyi. Men, nou se yon ti nasyon, tenneskibòl mwen. Sèl bagay nou ka pale, se 1804. Vire tounen fè referans a 1804, kòmsi se sèl fyète ke nou genyen kòm yon nasyon. N ap pale de bagay ke nou pa t goumen pou yo. Mwen menm tou, m ladann, paske m pa t youn nan ansèt yo. Sela ve di ke se ansèt yo ki te, yo menm, yo te di ke, bon, se viv lib oubyen yo mouri. Se sa ki nou genyen nan pwovèb ayisyen ki di se rezinyasyon ki fè lòm. Sela ve di ke tout rezon tou ki fè nou pa ka met tèt ansanm, paske nou toujou genyen yon ide pase pa dèyè pou n al di blan an e ke pa okipe misye, mwen m ap fè l pou pi bon mache oubyen pou sesi sela. Nou pa janm wè peyi. M poko janm konnen depi mon existence e ke gen yon chèf deta ayisyen kòmsi ki panse o peyi e a la nasyon. Se toujou son pwòp enterè. Èske ou konprann? Paske se yon ti gwoup ki mete tèt ansanm kòmsi avèk tout ti antouraj yo pou yo rich. E ke Ayisyen toujou wè pozisyon nan zafè politik oubyen sou pouvwa. E ke se yon moman opòten kòmsi jis pou yo ka al pwofite rich e d'un court terme. Mantalite sa a, m pa kwè l ap janm chanje. Paske lè yo di yon peyi soudevlope, se paske la mentalité est d'abord sous-développée. Se fason nou panse, paske peyi a, c'est un objet, c'est une terre, li pa ka reflechi, li pa ka panse. So, cela veut dire que pou l devlope, il faut qu'il y ait des idées, des gens qui pensent. Men, nou pa janm rive nan pwen sa. Ayisyen pa, majorite Ayisyen oubyen sitou lè jan ki dirije le peyi, tankou politisyen yo, yo pa ka panse pli lwen ke nen yo. Ou mèt tande yo t al etidye la Sorbonne, yo t al etidye Harvard University. Fen rezilta a se toujou di parèy yo menm. Èske w konprann? Paske, on dire plis yo genyen fòmasyon akademik, se plis yo vòlè. Yo gen lè lespri a yo itilize jis pou yo ka vòlè. Ou konprann? Kounye a la, èske m ta sipoze nan peyi sa a bò isi a la, tankou pou m tankou yon poul di nan frizè, chak ane w ap pele snow, gon laj ou rive ou santi ou pa ka fè bagay sa yo ankò. Vwayaje se yon bagay ki trè enpòtan paske mwa j ankouraj a tout le monde de vwayaje paske se youn nan mwayen kòmsi ki pi fòme w. E lè ke ou vwayaje, ou aprann a wè ke mond pa w la, se pa li sèlman ki egziste, e ke il y a d'autres cultures, et que on doit apprendre à se respecter l'un à l'autre dans le sens culturel et humanitaire. Men, depi w pa vwayaje, ti lespri w toujou rete fèmen, paske le voyage nous apprend à penser différemment et à voir les choses dans des angles différents. Èske nou konprann? So, menm peyi sa nou ye a, se pa de moun bouche ki ladann. M pa janm, lè m te kite Ayiti, m te vin bò isi, m te panse ke m vin nan yon peyi ki devlope e ke je vais rencontrer des gens qui pensent d'une manière comme si extraordinaire, ou konprann, e relatif au développement du pays. Men, m wè gen anpil moun bouche bò isi, kòmsi. Men piske yo deja devan, so, egal la, se sa k fè w wè peyi a devlope. Men, anpil Ameriken pa vwayaje. E petèt 85% pa menm gen paspò. Sela ve di ke se sa k fè ke y ap viv nan yon ti bubble. E ni yo pa menm ouvè a lespri yo kite nouvèl enfòmasyon antre kòmsi pou yo ka panse diferaman, paske yo trè alèz nan fason yo ye a, yo panse ke mond pa yo a se le monde entier et qu'il n'existe pas d'autre culture. Nou menm, dòt ki te leve an Ayiti, e depi sou Dumarsais Estimé, rive jiska Jean-Claude Duvalier, epi a la fin de dynastie de Jean-Claude, kòmsi an 1986, se apati de la ke Ayiti sanse, o pwen de vi kiltirèl, pa egziste ankò. Nou pa gen yon kilti ankò. Men nous autres qui avons connu les bonnes années, so, nou te konn viv nan kòmsi avèk yon espri de villageois, dans le sens que youn t ap voye zye sou lòt. E nan tan pa m nan, an Ayiti, et si je parle plus particulièrement de Saint-Marc, là où j'avais pris naissance, e mi devan kay moun, se te yon mi ki te tou ba. Je me souviens que mes amis et moi, nous pouvions assis sur le mur et que nou t ap bay bèl ti blag les après-midi, kòmsi ke apre ou fin, you know, pran ben ou, ou mete, ou chanje rad sou rad jounen an, epi on était assis sur le mur, n ap bay blag, n ap jwe kach-kach limen, sere li byen, e lè fi yo t ap sote kòd. C'était la belle époque parce que le mot de kidnapping, ça n'existait pas dans no vokabilè. Nou pa t menm konn sa mo kidnaping, si l te menm egziste, paske pa t genyen yon rezon pou nou te panse a mo sa, paske cela n'existait pas. Les actions de kidnapper les gens, tout ça. M sonje chak maten, lè nou pral lekòl, a 8 è di maten, yo t ap monte drapo, et que tout le monde devait s'arrêter, hein, même dans les rues, jis pou ke, pou atann ke yo fin chante im nasyonal lan, drapo moute. Se bon Ayiti nou te konnen alepòk. Men nou p ap janm ka reviv moman sa ankò, sèlman dans la mémoire. Alò, se sa k fè ke gen anpil nan nou ki te veki tan sa an Ayiti e ke dèfwa nou gen nostalji paske n ap gade ke si peyi an te rete apeprè jan l te ye a. Mentnan, après avoir beaucoup travaillé ici à l'étranger, nou te kapab, après avoir appris dans les universités, tout ça, nou te gen dwa retounen lakay nou e ke pou n al kontribye nou menm, à notre tour, kòmsi ke tout sa nou aprann dans les pays développés. Men m gen enpresyon ke se pa mwen sèlman, se ke tout Ayisyen, pa egzanp, se ke kesyon ke nou toujou ap poze tèt nou, comment se fait-il que aprè tout etid ke politisyen nou yo fè, oubyen pa sèlman les politiciens, men kanmenm les commerçants, tout ça, e ke yo fè pati de sosyete a, sa vle di ke omwen yo ta kapab gen yon enterè nan yon peyi kòmsi kote ke se la y ap fè kòb yo. Men, ou wè ke malgre tout enfòmasyon sa yo, malgre tout edikasyon akademik ke ces gens ont subi, ke yo pa ka menm aplike yon ti pati ladan l jis pou le développement de leur pays, paske afè de se contenter de viv nan poubèl, nan fatra, bagay sa yo, m jis pa ka konprann mantalite sa, paske mwen menm lè m te timoun, m pa t sonje m te konn wè fatra nan peyi a de tèl fason. Kijan pou yon peyi soti de eta l te ye a e ke li vin pi mal? E ke ils se sentent confortables de continuer à vivre de cette façon. M pa konprann. Il est vrai ke lè w ap gade snow a, lè l fin tonbe, lanèj, e ke li bèl. Men travay pou netwaye l la, li pa fasil. E ke lè w tonbe pele nèj lan, li ba w ren fè mal, do fè mal, eksetera. Sitou si ou gen anpil sipèfisi ke w ap netwaye. Bon, pa egzanp, moun ki abite sou kote m nan la, de ma gauche, kòmsi lè mwen fè bay kay mwen do, la, se pa ke m pa ta ka fin netwaye pou li, non. Men salopri a pa janm di moun bonjou, so m p ap rann li sèvis sa, m pa ret avè l. Si se te yon bon vwazen l te ye, m ta netwaye pou li, paske m konn fè l pou moun ki abite adwat mwen yo. Paske nou gen yon kominikasyon etan imen. Men, ou boule avèk moun jan yo boule avè w. E mwen, m pa konn achte figi moun. M pa konnen si se paske m fin fè egzèsis fizik sa a, netwaye nèj la, ke m santi ke li pa tèlman fè frèt. Oubyen èske vrèman tanperati a desann, m pa konn konbyen li ye. A monte, m vle di. But nou gen yon syèl ble, byen ke li nuageux, mais on peut voir le soleil sous les nuages qui voulait faire son apparition, hein. Reynald Delemme, m konnen w pral anmède m kote w ye a la, w pral di konsa ke dat w ap tann mwen an Florid. pou m vini nan bèl solèy ou a, men mwen menm bò defi ou pa fouti gen sa m gen la a kounye a. M gen yon blankèt de nèj, yon blankèt. Yeah. M ap tou pwofite di nou ke moun ki pa janm gen opòtinite pou yo wè Deep Thought, ki se yon emisyon de on camera sur YouTube, e anfèt, si nou sonje an Ayiti, lorsqu'on était à l'école, nous avions eu des pensées morales presque tous les jours, surtout chez les frères. E yo te konn ap ekri yo sou tablo a. Alò, ti panse moral sa yo, yo te trè enteresan, yo te trè bon, paske ce sont des pensées profondes. Ebyen, c'est ce que je fais sur une caméra avec Deep Thought. Mais par contre, on m'a suggéré de faire une session en créole et je crois que j'ai fait deux déjà. Ebyen, konsidere sa, ti moman de refleksyon sa n ap fè a la kounye a kòm une pensée profonde an kreyòl. So, m panse ke Ayisyen sitou ki te konn ap viv nan tan e depi Estime sou Duvalier yo, sa vle di ke nou kapab konsève menm kilti lan, eseye viv an fanmi, viv an kominote. Il faut que nous enseignions à nos enfants et ce que nous avions appris en termes culturels. E nou remake ke si an Ayiti, pa egzanp, il y a des gens barbares kòmsi k ap tiye moun oubyen ki pa menm pè pran yon kouto pou l foure l nan vant yon moun ki ansent. Il faut essayer aussi de comprendre ces gens parce que ils n'ont pas eu la même chance et la même éducation que nous autres nous avions eu. Paske si depi lanfans, depi bèso, yon timoun fèt e ke li pa gen yon manman anndan kay la, yon papa anndan kay la pou ki ansenye l, e kòmsi le savoir-faire, le savoir-vivre, e la bienveillance, tout ça. So, cela veut dire que timoun sa li grandi e imajine w ke pa egzanp, menm Ozetazini, lè gen yon timoun ki antre nan yon gang, nan yon gwoup de gang, cela veut dire que se gwoup sa ki ke l konnen kòm fanmi l, men se jan ki nan gang nan, sa vle di ke yo pa t resevwa yon seri de fòmasyon sosyal e akademik. So, cela veut dire que yo viv selon sa yo konnen e se petèt y ap eseye siviv, so yo konnen se avèk zam oubyen fè des actions kòmsi terib aux autres. Men le problème c'est que le fait ke yo pa t leve anndan yon kay avèk manman ak papa pou ki te montre yo sa yo rele empathy, senpati, tout sa. Sa vle di ke de essayer de comprendre la douleur des autres, tout ça. Cela veut dire que yo pa gen aspè sa nan yo menm. Egal, se sa k fè ke ou menm ki gen edikasyon oubyen ki gen le savoir-faire oubyen le moyen de penser totalement différent de, nou gen dwa jis p ap janm ka konprann kòman yo fè osi mechan, men pou yo menm, e dans leur pensée, yo pa rann kont ke yo mechan, paske yo pa ka etabli diferans kòmsi the empathy, tankou jan m sot di an, ke ou menm ke yo te montre w depi piti, ke w pou konnen ke si w ap jwe a ti frè w, ti sè w, ou pa ka koze w de la pèn, e manman w a papa w eseye fè w konprann ke se frè w, se sè w, se ton devoir, c'est de leur protéger au lieu de leur cause de la peine, tout ça. But, moun yo pa resevwa edikasyon sa yo. So, mwen menm k ap pale konsa, m te twouve m nan la menm sitiyasyon, sa vle di ke m pa t ka panse kijan pou yon moun fè agir de cette façon. Mais j'ai un bon ami à moi, et il s'appelle Beroni. Li di, Belo, e ke ou panse ke tout moun leve jan yo te leve w la, se sa k fè ou gen yon pwoblèm ou pa ka konprann. Men, apre tan de diskisyon e qu'on a assez, qu'on a souvent fait, et puis j'ai fini par réaliser qu'il avait raison, paske pwason ki nan dlo a, li pa konnen ke se nan dlo li ye, paske depi l fèt li leve nan, se nan anviwònman sa l leve, so pou li, li nòmal, ou wè l ap naje, l ap fè tout sa l ap fè kòmsi se nan anviwònman l ke l ye. Men, padon, se nou menm ki deyò ki kapab wè l nan yon lòt ang, ki wè ke li nan dlo. Èske w konprann? So, cela veut dire que, moun pou nou ta sanse kilpabilize, oubyen pou nou bay tò a pote, se medya. Sa vle di ke, alò n ap pale de Ayiti. Paske, kòm mwen te di deja nan yon videyo ke, oubyen nan Deep Thought, oubyen m pa sonje kiyès ke m t ap fè. E ke wòl yon medya nan yon sosyete, se premyèman, se enfòme. Dezyèmman, se edike. Epi twazyèmman, se kenbe tout nasyon an, tous les gens qui y vivent sur la terre, nan peyi kote n ap viv la, kenbe yo sou la bonne marche. Paske cela veut dire que si politisyen deraye, djòb medya a se pou li mete yo back sou track. Sa vle di ke enfòme piblik lan e avèk tout politisyen yo ke yo deraye. Ensi di ke chak endividi tou ki fè pati de la nasyon, e o pwen de vi sivis, so medya a ap kenbe nou sou la bonne marche. Il faut qu'il y ait des programmes kòmsi ki k ap bay moun yo enstriksyon nan peyi a, kòmsi menm wòl ke enstriksyon sivik lan, liv lan fè a, enben se menm jan. Sa vle di ke moutre moun yo e ke kijan pou yo konpòte yo an sosyete, kijan pou yo viv e kòm yon nasyon, eksetera. Paske anpil, sa anpil Ayisyen pa konprann, je pas dit tout le monde, hein, il faut faire attention, paske m toujou konnen ke yo va di, il ne faut pas généraliser, mais écoute, la généralisation, c'est ce qu'on fait quand même quand on parle de un pourcentage, quand il s'agit d'un pays ou une culture, et cetera. Ok? Mais tout le monde sait qu'il y a toujours une exception. Paske si n sonje lè n te lekòl, te gen yon bagay ki te rele sous-entendu. Alò, menm si se pa eksprime, men sous-entendu. Cela veut dire que ou deja konnen, ou pa nan kindergarten. So, si y ap pale, menm si yo jeneralize, si w pa fè pati de cette généralisation, sa vle di ke ou retire tèt ou ladan l. Sa vle di ke ou pa nan pousantaj sa a. So, moun pa bezwen ap pede chak tan pou ap di, ah, e pa tout moun, kòmsi, you know, j'en ai marre de cette chose-là. Nou gen yon pakèt pwoblèm, etan yon nasyon, kòm yon peyi, et cetera. Il faut admettre aussi que se yon bagay nou pa arive e ka fè kòm Ayisyen, aksepte nos torts, tout sa, kòmsi nou pa janm dakò ke nou wrong, oubyen ke nou pa gen rezon, oubyen si yon bagay se verite l ye, nou prefere viv dans le déni, tout sa, et cetera. Men, il faut apprendre à accepter e kòmsi bagay ki vrè. So, lè yo di yon peyi soudevlope, tankou jan m te di toutalè a, se paske mantalite majorite moun k ap viv nan peyi a soudevlope, so, ce qui rend le pays soudevlope osi. Paske si pa gen tèt k ap panse, nou p ap janm ka soti nan sitiyasyon aktyèl ke n ap viv la, sa vle di ke fason ke n ap jere e yon peyi, et cetera. So, il faut qu'il y ait des gens qui pensent, you know, ki kapab retire nou, mete nou nan lòt direksyon, et cetera. E ke mo kopye a, sa se fè partout dans la vie, paske se konsa le monde fonctionne. Si nou wè lòt peyi ap fè yon bagay ki mache, on peut apprendre d'eux. Se sa yo rele kopye. Se kopye pa toujou yon konotasyon negativ. Si ke sa n kopye a, li bay rezilta e nou konprann sa n kopye a. Se sa la diferans. Se pa l'action de copier qui est quelque chose mal, mais c'est de comprendre ce qu'on est en train de copier et si ça donne un bon résultat, alors pourquoi pas? So, apwòch yo sipoze diferan. E si ke nou pa konnen ke deviz ki nan drapo nou an, ki di ke men l'union fait la force, ki tradui an kreyòl, e men ansanm, chay pa lou. Se sa l sinifi. Sa vle di ke lorsqu'on se met ensemble, tout le monde, nou genyen yon pouvwa de reyalize tout ce qu'on veut. Si w pran yon tab, yon moun pa ka leve tab la pou kont li. E ke gen 4 moun, yo chak nan yon pwent, tab la ap leve, l ap deplase ezeman. Pa vre? Ebyen, so sela vle di ke se yon gon lojik ladan l. Sa vle di se yon règ, e se yon syans ki mache, ki fonksyone. Men si ke nou konnen la science est exacte et ça donne toujours le même résultat, poukisa ke nou pa ka aplike l? Paske nou konnen ke se yon bon rezilta l ap bay. Lòske nou reyini fòs nou dans une même direction, pouki nou pa ka aplike l? Men, pa kont, n ap repete l chak jou. N ap di ke, oh, poukisa nou pa ka met tèt ansanm? Prèske tout Ayisyen ke m konnen depi mon existence, c'est la même chose ke nou tout ap repete. Nou pa ka met tèt ansanm, nou pa ka met tèt ansanm. Bon, nou konn sa, men nou p ap fè l. E nou panse ke lè n pa fè l la, sa nou rann plis entelijan. Mwen menm m panse diferaman. M panse ke se le kontrè, le kontrè sa fè. How are you? I'm well, thank you. Oh yeah, well, it's the best time now to clean because it's light, it's not heavy, it's not wet. Se sa yo rele vwazen. Quelqu'un qu'on peut avoir, même si c'est une courte conversation avec, parce que il y a le respect, you know, l'un pour l'autre, tout ça. Pa egzanp la, si tankou moun sa pa t ap la, m ta pral netwaye pou li. Paske nou gon yon ti kominikasyon kòmsi imèn antre nou. E menm lè ke se pa zanmi, men e ke youn ka voye zye sou lòt. Se avantaj sa ke nou genyen, wi, lakay nou an Ayiti. Paske nou tout leve, nou konnen se lakay nou nou ye. Nou tout leve, nou konnen ke se Ayisyen. Lè w kwaze yon moun nan lari an, ou konn se Ayisyen parèy ou. E se ra, nou pa di ke pa gen etranje lakay nou non. E li pli fasil tou pou nou rekonèt yon etranje lè nou wè l. Men, de fèt ke nou konnen se peyi pa nou, so se sa k fè nou, lè n ap kwaze moun nan lari, nou di, e, yo, sa k ap fèt oubyen kijan, nou pa t konn di you, sorry. Nou di, ey, kòman w ye? Kòman bagay yo ye la, sa k ap fèt? N ap boule, eksetera. Ou konprann? Nou gen ti ekspresyon kiltirèl nou ke nou itilize toutan, byen ke nou fin pa reyalize nan ekspresyon sa yo, gen ladan yo fò nou ta eseye pa itilize ankò, afè de n ap boule a. Bon, sa se, nou p ap boule vrèman. E, anyway, se sa yo rele kilti. So, nou konprann sa ekspresyon an vle di. Pou m retounen sou sa m t ap di a, si m sonje, e ke lè ou viv an kominote, se deja yon fòs ke li ye. Paske lèzòm pa t ne sou tè a pou nou te viv pou kont nou. E rezon k fè w wè gen de sèks diferan, se jis pou montre w ke lanati menm montre w ke fòk nou pa viv pou kont nou, fòk nou viv youn a lòt. Alò, se dan sèt optik ke lanati kreye lòm e la fanm, epi d'une façon pou nou kwase, pou nou miltipliye, eksetera. Paske si se te gason sèlman, pa t ap ka gen lòt moun ki fèt. Si se te fi sèlman, pa t ap ka gen lòt moun ki fèt. So, se sa k fè nan sosyete kounye a, lè w tande feminis yo ap vin di w, wi, yon gason ka ansent oubyen yon fi ka sesi, ka sela. Egal ou wè tout bagay sa yo se yon bann pwopagann li ye. Egal sa fè m mal lè m wè ke lespri yon moun ba pou rive asepte jan de pwopagann sa yo. E sistèm nan fè yo se jis pou kreye divizyon menm. Dayè sistèm nan bezwen genyen yon sòt de pouvwa kòmsi se konsa pou l ka kontwole tout yon nasyon eksetera. Ki rezistans yon nasyon? Se gason. So sela vle di ke si genyen pou defann yon vilaj, tout gason yo di madanm yo, sè yo, frè yo al kache avèk ti bebe, timoun eksetera. Epi pou nou defann vilaj la, paske se konsa lanati fè l, e ke gason an se li k la pou ale chase oubyen pou defann eksetera, pwoteje tout la fami antyè. Ou konprann mwen? So kounye a, lè yon gouvènman ap atake, se gason yo l ap eseye detwi, kòmsi kreye divizyon nan yon fwaye, e jis pou l ka afebli fanmi an, paske pran gason yo mete nan prizon eksetera. Bon, se pa de sa n ap pale, sa vle di ke m pa pral dire twòp sou sa. Ok? E ide videyo a, se ke apre ke ou soti nan fredi a, ou ap al, you know, pele nèj, eksetera. Epi sa mennen lespri w back nan peyi ou, kòmsi ke si se te lakay ou te ye la, ou t ap jwi de resous natirèl ke ou genyen, kòmsi tout richès, kòmsi bon ti van, bò lanmè, bèl solèy. E nou konnen solèy la, li bon pou vitamin ke li mete nan sistèm nou, eksetera, ki rann nou reziste kont sètèn maladi, tout bagay sa yo. So, e bò isi a, ou pase plis tan nan machin oubyen nan tren, nan bis, e ke lè fredi menm, e syèl la toujou gri, e ou soti nan maten, lè l fè nwa, pou antre leswa, byen ta, sa vle di ke se yon bagay ki, you know, li rann lespri w mizerab, ou konprann, kreye strès, e nan epòk sa yo, eksetera, paske ou pa aktive sistèm fizik ou vrèman, kòmsi pou transpire, kòmsi pou ki kenbe eta de sante ou, you know. Egal, se sa k fè ou oblije kreye di tan pou fè, you know, ti egzèsis, menm si se petèt 3 fwa nan semèn nan. Epi, pa egzanp, moun ki pratike martial arts martiaux, sa vle di ke li enpòtan kòmsi pou stretch anpil, menm lè ke ou pa gen tan pou fè yon bon kilti fizik, e tankou oubyen pou al nan gym, sou treadmill, kòmsi pou fè cardio, bagay sa yo, men stretching nan, li enperatif. E plis ke ou ka fè kòmsi etirman sa yo, gran eka, kòmsi pou ou kab rann tèt ou fleksib, e se li pli fasil pou egzekite mouvman yo avèk plis, you know, efikasite, epi plis eze, èske ou konprann? So, li trè enpòtan. Men, m pa kache di w ke li pa fasil e pou mentni sèt disiplin, dan le sans ke pou fè l ase souvan. Moi, j'ai essayé, mais quand même, c'est pas la même chose quand j'étais encore plus jeune. Cela veut dire que j'avais beaucoup plus de discipline. Je le faisais plus souvent. Men kounye a, se nan goumen. Epi, mwen pa genyen kado Michelet Noresca genyen an. Misye li menm, li ne avèk kado sa a, ke li trè fleksib. E, dayè, se la ankò, mwen menm m adore l pou sa. Se pa rayi m ap rayi l paske li genyen kado a, m pa genyen l. Se la anpil nan nou fè erè, wi. E nan jan nou leve, nan kilti nou, kòmsi mantalite nou. E nou toujou panse, pouki se pa mwen? Non, Bondye se li l te vle ba li l, li ba li l. Mwen menm, m ka adore l pou sa. Epi je peux apprendre de lui. Je peux lui servir comme modèle, jis pou m ankouraje à le faire davantage. Èske w konprann? Se mantalite sa a qu'on devrait avoir. Nou tout, se pa mwen sèlman, se nou tout ki devrait avoir cette mentalité. Pou nou aprann voir les choses d'une manière positive e Epi pou nou wè, il faut apprendre à apprécier les autres, you know, ceux qui ont des talents, même si l'on n'en a pas. On ne peut pas leur haïr, you know, pour ce que Dieu leur a offert, tout ça. Èske ou konprann? So, e aprann renmen moun. Dayè, plis ke nou renmen tèt nou, se plis nou konnen ke c'est donc normal qu'on peut aimer quelqu'un d'autre. E dayè, ou wè lè w gen lanmou anpil nan ou, ou pa menm gen tan pou gen movèz entansyon. Moi, je peux t'assurer ça, parce que je suis toujours occupé. M toujou gen bagay m ap fè, d'ailleurs, je suis très productif. Et j'étais comme ça depuis mon enfance, depuis en Haïti. Je me souviens quand j'étais à l'école à Saint-Marc, chez les frères, e m te toujou konn ap fè 9 pou desen. Paske se te my strong point too, fè desen. Et j'étais toujours créatif. Èske ou konprann? Men sa, se kado pa m Bondye te ban m, paske en tout ce qui a trait aux arts, sa vle di ke mwen gen plizoumwen yon aptitid pou sa. Men, moi, je sais admirer d'autres, les autres gens. Mwen renmen moun ki gen talan. Paske je sais que c'est pas une chose facile. D'ailleurs, c'est un cadeau du ciel. Si ke Bondye ba w kado a, men fòk ou travay sou li tou pou devlope li, eksetera. Men gen bagay tou, ou mèt t ap eseye fè 20 tan ap aprann fè l, depi l pa pou ou, ou p ap ka fè l. Paske m te konn yon gadyen Senmak konsa, se te zanmi m li te ye, je me souviens pas de son nom. Men misye te renmen fè gadyen anpil, men gadyen pa t renmen l. Malerezman, ce n'était pas à lui ce don. So, cela veut dire que, men, on lui avait respecté parce qu'il avait cette discipline. Il y avait, misye te gen disiplin dans le sens que pou l toujou kenbe la, pou l ap pratike, etc. Men, petèt ke li te dwe pran yon tan pou reanalize les choses, pou voir ki dòt talan ke l gen pou l te eseye devlope li. Sa arive, nou p ap janm ka konprann sa. Dayè, nou pa Bondye, se pa nou ki kreye linivè lan. Gen bagay nou p ap janm ka konprann, kèlkeswa nivo d'éducation ke ou ka atenn, et que les hommes n'arriveront jamais à tout comprendre en ce qui a trait à l'univers. M pa kwè ou mèt al etidye nan syèl la. Ou p ap vin ban m pyès bouden. Èske ou konprann? So, se pou nou eseye wè chak endividi, pou nou wè ki talan ke nou genyen. Paske on a des talents cachés. E nou gen latent talent, dans le sens que se lè ou nan anviwònman, gen anviwònman ki pèmèt ou reyalize ke ou te gen des talents cachés paske ou pa t janm te ekspoze nan anbyans lan, nan anviwònman an. Se sa k fè ke ou pa t ka wè ke ou te gen talan sa. Bon, ou konprann? Men gen talan ke ou reyalize rapidman. Petèt li tèlman fò nan ou e ke si w konn chante, pa egzanp, ou reyalize ou konn chante de trè to. Men gen moun tou, sikonstans vin fè yo vin chante, oubyen a fòs de pratike, yo vin devni yon fòjewon. Èske ou konprann? Sa arive. E paske mwen menm nan afè masyal, nan ar masyo la, sitou paske I'm getting along in years, ou konprann? E m kòmanse pa jèn menm jan ankò, tu vois. So, e ou mèt tande yo di w ke c'est un état d'âme e ke depi w panse w jèn, ah, se sa, ou mèt di c'est un état d'âme. E kle a, se ke se si w pa janm kanpe, si w toujou kontinye ap pratike, menm si w ap vin granmoun vrèman, w ap toujou petèt gen abilite a. Men il ne sera pas toujours comme si la même. Èske w konprann? Paske gen de lè, your mind, lespri an, àm ou di ke ou anvi fè yon bagay, ou ka fè l, men kò a pa vle kowopere avèk lam. Ou konprann? Avèk mind ou, et cetera. So, cela veut dire que ou panse ou ka fè bagay la, men kò di ke ti piti, ann poze, ou pa ka fè l ba yo menm jan ankò. Mwen, m wè sa deja, paske kounye a, m kapab petèt fè 50% de sa m te konn fè, oubyen si se pa mwens. Paske je n'ai pas la même habilité. Men, kanmenm, m toujou eseye. Rezon k fè ke petèt mwen a 50% kounye a, se paske m fè twòp tan kanpe. Bon, je n'avais pas une raison vraiment de continuer à pratiquer de la même manière, paske m pa t konn, m pa ale nan konpetisyon ankò. Epi maintenant qu'on devient plus grand, on a certaines responsabilités et aussi de priorités, tout ça. Les choses ont changé. So, cela veut dire que ou p ap janm ka konsantre de la même manière, kòmsi nan fason, nan disiplin ke w te gen pou kontinye ap antrene. Men, omwen, m pratike pou eta de sante mwen, epi jis pou me défendre ou défendre ma famille en cas, dans le cas où, kòmsi gen yon sitiyasyon ki prezante, ben, m pa pral kanpe sou yon ring, kòmsi pou m al compete a laj sa, moun jèn yo ap kase dyòl mwen. Ou konprann? M pral wè nan mind mwen sèlman, kèt, m te ka fè sa, m te ka fè sesi, men kò a di, buddy, m pa ka keep up avèk demann ou an. So, il faut l'admettre. Ou konprann? So, anyway, ide a se ke se yon ti moman de refleksyon, m chita m ap pale avèk nou, e fè nou panse, fè m panse tou mwen menm, pou nou wè dans quelle mesure ke nou kapab chanje nos façons de penser, e ou konprann, pou n eseye grandi, paske lavi, c'est une lutte, c'est l'apprentissage continu, li p ap janm kanpe. So, on apprend à tout âge, on apprend tous les jours, et on peut penser d'une façon aujourd'hui, et puis l'année prochaine ou bien dans 2 ans, on pensera totalement différent de la manière qu'on a pensé auparavant. C'est donc normal, sa rele ke ou grandi, ou aprann, paske plis qu'on a des nouvelles informations, et plus qu'on pensera différemment. Paske ou gon seri avèk data, ou konprann, data k ap antre, epi ou vin repanse les choses, faire une autre analyse, et cetera. Ou konprann? C'est donc normal. Epi, lòt ti konsèy ke m ta ka ba nou tou, pa egzanp, tout moun gen dwa gen aspirasyon, tout moun kapab gen anvi de grandi oubyen kòmsi de pwogrese, tout sa. Men, pa kont, il faut apprendre aussi à, kòmsi pou n aprann a satisfè, dèfwa. Byen ke se yon bagay imen, kòmsi, wi, il est vrai que à chaque fois ke ou fin atenn yon bi, epi mentnan on dit, qu'est-ce qu'on va faire next? E sa se yon bagay imèn. Èske w konprann? Li nan nou kòm imen. Men, quand je parle de satisfaction, cela veut dire que il faut apprendre à apprécier aussi ce qu'on a. E se pa ke pou n toujou ap panse a kisa n pa genyen, men omwen fò n panse a kisa n genyen deja tou. E ke pou nou, kòmsi remèsye le ciel e ki te ba nou pèmisyon kòmsi ke pou pouvwa reyalize ce qu'on a réalisé ou de posséder ce qu'on possède. Nou pa ka chita ap mande Bondye tout tan epi nou pa janm gen chans pou nou chita di e fè des prières de remerciement. Paske fò nou remèsye, il faut apprendre à remercier. Epi osi, il faut apprendre à apprécier, fòk nou, lè moun fè bagay pou nou, lè moun ba nou opòtinite, lè moun te ede nou, nou pa ka bliye sa. Nou pa ka bliye sa. So, mwen menm, gen yon pakèt film ke m reyalize, je ne les ai pas réalisés tout seul. C'était une collaboration, c'était une tête ensemble. Epi mwen toujou gen fanmi mwen ki ap ban mwen des donations, des amis proches qui me donnent des donations, tout ça. E m p ap janm bliye yo, m p ap janm sispann remèsye yo, bien que je leur ai donné les crédits ke m te pwomèt, qui ont été promis, kòmsi ke m te pwomèt ke m t ap bay yo, m fè yo, men Je n'arrive pas à suspendre de les remercier, e oubyen devan yo, oubyen dèyè yo, eksetera. Paske se yon sakrifis li ye pou tout moun. Pa gen moun ki rich, e bon, gen moun ki rich, wi, but m ap pale, je parle de ma communauté. Nou pa gen anpil Ayisyen ki rich, gen Ayisyen ki rich, but sa vle di ke o pwen de vi finans, eksetera. Men, moun nan ki ba w donasyon an, se yon sakrifis li fè. Alò, fòk nou ka montre yon siy d'apresyasyon e ke, dan le sans ke moun nan te fè sakrifis la, se pa byen ke l pa genyen li menm, men bagay, se sa k fè tou m pa fè movie two two souvan, paske m pa ka pede anmède ni zanmi ni fanmi pou mande. Bon, men menm si ke chak ane, yon moun bay yon 20 dola pou m ka kontinye pwodui, se petèt pa, you know, se pa yon bagay k ap fè yo pòv, men, bon, m pa t leve nan afè mande. So, l toujou difisil pou mwen pou m adrese moun. Ok. E sa m te vle fè nou konnen ke si nou gen frè, nou gen sè, nou gen fanmi, manm de la fanmi, kòmsi ke ti mantalite afè de m bezwen montre sè m, frè m ke m pi byen pase yo. Mòd de konpetisyon sa yo, m pa kwè yo abouti a anyen. Dayè, se divizyon yo kreye plis. Epi, si yon moun se frè w, se kouzen w, byennèt li, se byennèt pa w tou. Si ke li ap pwogrese, se kontan pou kontan pou li, paske dayè se non fanmi an e ke l ap eleve. Èske w konprann? Se yon elevasyon ke l ye. So, ou sipoze kontan pou moun nan, epi ou kapab aprann de li tou. Pito ou itilize moun nan kòm yon modèl, kòm yon patisyon, e kòmsi kijan pou fè tou ou menm, oubyen bagay. E dayè, si w gentan remake ke moun nan, l ap eseye pwogrese nan yon bagay, nou menm kòm fanmi an, nou ka sipòte l. Pa kont, lè l rive, li menm li ka rale yon lòt monte epi yon lòt fè la menm choz, paske nou fè l d'une façon, m pa konnen si nou fè l pou show off, m pa konn si nou fè l jis pou montre lasosyete, oubyen m pa konnen si nou fè l de nature ou de par amour. Men lè nou antre nan yon peyi etranje epi nou voye chèche fanmi an, se de sa m ap pale wi, nou fè l wi, men si nou fè l se pou fè wè, se pa la menm choz. Si nou fè l paske se an amou avèk bon kè nou, then se byen. Men moun nou voye chèche a tou, li menm, li sipoze rekonesan, li sipoze kòmsi e wè ki sakrifis ke fanmi k voye chèche l la te fè, epi li menm pou l kontinye fè l pou dòt. Epi lè sa a, e ou ka imajine w lè n ap fè fèt, epi tout fanmi an reyini, epi se anpil lanmou, lanmou ki reyini nan yon sèl chanm, epi pou n ap pale de pase oubyen de sakrifis ki ont été faits, tout sa, e kijan lavi an te di, epi kounye a gade kote nou ye, se bèl bagay. E si sa se repwodui dans plusieurs maisons, se yon, egal, l ap vin fon, se tout yon kominote k ap konsa. E se konsa nou sipoze viv kòm imen. Se avèk lespri d'un village. Èske w konprann? Kote youn voye zye sou lòt, youn ede lòt. E kounye a, si n ap pale de menm koze sa, pa egzanp, menm nan afè atis, ebyen, se nou ki sipoze sipòte atis nou avan ke peyi etranje, lòt moun lòt kote, kòmsi apresye yo. Paske si nou pa sipòte yo, yo p ap ka rive nan echèl kòmsi pou deyò e vin okouran de travay ke y ap fè. Èske w konprann? But, anpil nan nou, nan nasyon ayisyen an, on dirait ke nou tann ke se lè blan oubyen etranje a ap valide atis la.